w fè konsa cheri? Hein? Kounye a w oblije ap fè m sa m pap fè w. Poukisa se la w oblije rele m vin kote w? Cheri, ou konnen m abitye rele w nan sans sa, ou wè depi m ap pale avè w la w te santi m tris. Men bebe, ou ta mande kisa m genyen avan. Kisa w genyen? Tout yèswa n te ansanm. Hein? Tout maten ankò n ap pale byen pwòp. M ap sòti m di w ki kote ke m ta prale. Imedyatman m rive kote ke m ta prale an, m nèk ateri, telefòn sone, kiyès ki rele m? Se ou menm. Men ça ne se fait pas chérie. Hein? E se gade kote ke w rele m vin kote w. Cheri, lakay la w konnen m gen sè m nan, m gen papa m sou do m. M pa t ap ka pale avè w lakay la. Gen bagay se yon kote ki pi kal antre mwen menm ansanm avè w ke m ka pale avè w. Ou gen rezon. Papa w se yon soumoun li ye avèk tout sè w lan. Ou gen tout rezon. M padone w cheri. Antouka pale avè m rapid bby. Cheri, ou konnen ke m renmen w anpil, pa vre? Gad, si w twonpe m, pa vin di m ki tenten w fè non, paske m pa gen kè m padone moun non mwen menm. Cheri, m pa gen manman, ou konnen trè byen ke m pa gen manman, sèlman papa m mwen genyen k ap redi avè m. M gon gran sè, e pa anyen l ka fè pou mwen. Sa vle di si w wè m rele w, sèke gon bagay cheri. Sa vle di, sè w la mete w deyò nan kay lan? Non bebe, li pa mete m deyò. Kisa k pase, papa w k ap ba w move jan? E papa w li ye. Cheri, se bagay pwoblèm ou genyen, pa vin eksplike m anyen non. Dayè ou konnen m pa sou anyen. Ebyen se sa menm cheri. Kounye a w ap pran responsablite w. M pral wè kòman w pral fè ansanm avèk paran w ki deja ap ban m move jan. M pral wè kòman w pral fè. E sitou ou konnen m poko menm tèmine ansanm avèk etid inivèsitè m. Kòmsi ti zen k t ap bouyi dènyèman, ou konnen l tou? Avèk ti dam yo di w m ye an, se manti moun yo ap fè wi. Se pou yo ka kraze relasyon nou wi. Pa vin di m e tenten sa w vin pale avè m la. Kounye a m wè se bagay ki pa enpòtan w ap chache. Cheri, atansyon wi. Bon, ou konnen, ou konn tanperaman m. Lè m sou fè lanmou, m sou kabann. Depi w wè e bagay serye, moun pa jwe avè m mwen menm. Ebyen cheri, m pa nan pale anpil. Di m sa w wè nan sa. C'est quoi ça? Hein? C'est quoi ça, chérie? Cheri, jan w wè l ye a. Sa vle di, ou ansent? Gason sa funny li menm. Depi lè ou bezwen met do atè, yo fè tout sa yo kapab pou yo met do atè. Men malerezman, se mwen se yo tou. Antouka, mwen renmen w tou. Bonswa papa. Bonswa papa, sa w konn sote a? M pa gen anyen non papa. O m wè m ap vini la, m wè w sote, sa w konn sote a? M pa gen anyen papa. E sa w gen m wè w abiye, ou abiye fre konsa, kote w prale? O papa, sa vle di fok e sòti m sòti pou m fè yon bagay pou m abiye papa? An sa vle di, chak ti kòb m ban nou, se pran y achte rad ansanm avè l, lè nou grangou n a manje rad la? Ah papa. Sa vle di pou tout sa w pale tou papa. Ah papa. M pa nan depale anpil. Kisa w fè kite pou mwen la? M grangou la wi. Oh papa, bon w te di nou poko, ou te di m poko ap vini. M te di w m poko ap vini, sa vle di yon sen legliz m ye? Menm lè ke m poko t ap vini, ou pa t ka fè yon bagay kite pou mwen? Papa, ou te di m poko vini, e poutèt sa m poko fè anyen. E kote lòt la? Li m pa konnen papa. Ou pa konnen? Ou pa konnen? Pa gen pwoblèm. Bon kounya sak pase papa m nan? Li toujou ap pran pòz brital li. Pou li menm li dwe konnen kèk timoun piti nou ye wi. De ma chérie. Chéri bagay serye wap pale la? De ma chérie. Kòman w fè kite yon bagay konsa rive w menm? Ou chéri m di w pa voye anndan m ou malgre sa wap prale m di w pa voye anndan m ou voye. M tap fè l deyò se ou kap prale m ou di m li bon. Chéri bagay serye ou ansent vre chéri. Chéri. Menm lè m tap rale w chéri se ou k gen kontwòl grenn ou. E ou k gen kontwòl grenn ou oh. Bebe pa dim son plan. Vyen. Cheri, si s on plan, ban m verite. Di m s on plan, paske w konnen, premyèman, nan ki nivo moun lakay mwen dwòl. Si toutfwa w ta rive ansent, kisa m pral fè? Cheri, m konnen ou p ap dakò pou m jete timoun e m p ap jete l. Sa vle di w ap asime responsablite w, m pa konnen sa w pral fè. Ou p ap travay, ou p ap leve l, se paske m renmen w ki fè m avè w. Kounye a, e lekòl mwen an je, sè m, tout moun sou do m. Kisa m pral fè? Aybi! Aybi wi! Epa m ap pale avè l li vire l ale. Kounye a kisa m pral fè? Kòman m pral anonse papa m yon bagay konsa? Pou papa m ap peye lekòl, papa m ap fè tout sakrifis sa yo pou mwen, m pa menm gen manman menm, kòman m pral fè? Monchè Manno men sak pase. Ou rele m la pou nou nève. Bon misye rive nan laj pou l gen mennaj. Ou konprann sa m ap di w la? Tout fason w ap fè, w ap fè lekòl a pitit ou pou l pa antre twò fon sou ti dam nan pou l al ansent pitit moun pou al vin gen plis pwoblèm. Bon si se nan yon lòt peyi misye te ye, misye te gen dwa reskonsab menm de madanm ni wi. Ou pa konprann? Depi l ap travay, li ka respekte dwa tèt li, p ap gen pwoblèm Manno monchè. Ou pa dwa pou ap plede fè bri, se yon pitit gason w genyen, w ap fè bri, w ap joure, ou konprann, pou moun yo vin konprann se vle w pa ta vle pitit yo antre nan pitit pa yo. Li pa posib. Ou konprann? Bòkay, m ap di w yon bagay. Ban m ba w dlo pou w bwè epi a ou gen dwa gen kèk djòl sèk la. Ban m ti dlo tou cheri. Avan m esplike w sa m ap fè. M pa di Aybi pa fè renmen non. Men nan jan n ap viv la nan tan sa, mwen menm m deja pa gen. De mèg pa fri. Aybi pa pral pran yon moun ki pa genyen vin ban m pou m responsab pou li la non. Jamè monchè. Ah mwen m pa genyen epi l pral pran youn ki pi mal pase m sa l pral sa k pral okipe l pou li. Aybi p ap travay, Aybi p ap fè anyen. Sa k pral okipe l pou li? Mwen menm? Monchè nan jan w pale a la, m pa fin apresye l. Bon, ou konn sa k pase Manno? M ap esplike w bagay byen. Wadèvè ti bra w genyen k ap grandi, depi piti w ap drese l, li vin dwat. Si depi piti ou te kontwole Èbi, li t ap gentan si w desòdede. Men si w kite bra fin rèk kounye a, gen anpil bagay ou pa ka di non. Ou kite bra l fin rèk. Dabò, lè w bezwen ti bra w dwat, ou drese l tanzantan, tanzantan, bra w pase moute dwat. Men se pou te pran l bonè. E kounye a fin jènjan, li ka reskonsab tèt li. Epi kounye a la pou w ap bay pwoblèm. Afè w ap di de mòn, de mèg pa fri a, m ap esplike w yon bagay. Malere pa ka gen lwa. Se malere yo pa ka gen lwa. Lè malere gen lwa li fann tèt li ak boutèy. Lè gran nèg gen lwa se kochon ak poul k ap grate. Malere pa ka gen lwa. Mesye, m pa konn poukisa moun gen pitit. Yo di lè bourik fè pitit se pou do l poze, mwen kote do m pral poze la? Men lòt la leve li pati depi maten, men sa li chita deyò a li pap fè anyen. Tout bagay se sou do m, m fout bouke atò. Franchman, olye se madanm mwen pou te mouri pito se yo ki te mouri. M ap tann lòt la vini m kase met nan men l. M pa ka nan fout nan bagay sa. Yo pa pran pòz timoun yo menm nan kay la. Paske byen pa fèt pou tout moun. Nou pa t fèt a byen. Ou gen dwa wè l pran ti fanm sa la, epi l pase moute. Li gen dwa, yo gen dwa devan w wi. Ou menm ki papa l ka devan w. Nan ki fason l ap devan m? Non, se bon jan yo vin aji. Ou konprann? Si l pran madanm li, li vin reflechi, li vin wè kisa papa l ap fè li. Papa l ap maltrete l yon fason. Kounye a l vin pran madanm li, madanm li renmen l, li renmen madanm li. Y ap chanje konplèteman. Y ap chache yon travay yo fè. De mesye yo gen dwa wè y ap pase moute. Chanje fasil, li pa fasil non. Ah men ok. Ah fi a pa genyen li menm li pa gen anyen. Ah se kounye a mwen menm si m gen yon bagay pou m okipe madanm mwen, m pral prann pou m al okipe madanm Aybi avèk pitit pou li. Ah fò l t ap travay li p ap travay. Tonton. Wi. Kòman nou ye la? Sa k pase? Ah, n ap pale, eskize wi. Non. Papa. Ah, tèt kale. Ou mèt chita. Ah, m pa vle deranje nou. Non monchè, pa gen pwoblèm, se yon bagay n ap pale la, paske bagay la rive avè w two wòs. Bagay serye? Oh, oh, pa gen pwoblèm, bon mwen m pa nan kachot li, paske tonton mwen ye, m pa ka sere anyen. Manman, bagay sa m achte l nan men Jeffly anba an, e 800 peso wi, pou ban mwen m ba li, paske ou konnen nonm sa, se yon nonm ki akrèk. Why m ap travay menm, vire tounen w ap achte bagay pou moun peye pou ou? Ki bagay sa? Sa m fè, sa m benyen travay fè, m gen manman, m gen papa nan, fò l travay. W ap pote l ale kote w te pran l nan wi. Kote w te achte l la w ap pote l ale. E pa ou m di non papa, e manman m di. Anben sa k pou bay manman w e pa mwen k pou ba li. W ap pote l ale kote w te pran l nan. Kite l, m ap peye l pou li. W ap peye l pou li. Kote w jwenn kòb sa w pral peye l pou li a? Gade, e Manno, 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 e mosye. Dabò m gen dwa met leve m ale la. Paske lè w al lakay mwen, m ap pale avè w se yon pakèt respè m gen pou ou. Si ke w vin esplike m yon bagay de Èbi, li vin parèt la, li pa t ap menm chita bò nou, li gentan di nou eskize, li p ap antre nan mitan nou. Se nòmal mwen menm pa nan kachotri avèk li, m ap di l sa w te di m. Èbi, men sa k pase. Manno rele m pou l pote plent pou ou. Sa vle di ke Manno di m ou p ap fè anyen. Sista! Lovely! Sa w gen w rele m konsa? Ou fin rive lakay ou la w pede rele m. Sa w genyen? M rele w sista, enben vin jwenn mwen oh oh. Enben sa w genyen? E sa w genyen w konsa? An si gran sè m ou ye, si m gon bagay pa avè w pou m pale l, ou ta renmen pou m al rele moun nan lari al rakonte koze m talè pou yo mete m nan lari? Men kisa w genyen Sophie? Pitit m tèlman gen pwoblèm. Papa m vini deja? Wi papa m vini deja. Tann dat pa m ap mande pou w la. Pa fè kòlè sou mwen. Pitit m gen pwoblèm jis nan kou. Tèlman gen pwoblèm. Men kisa k genyen? Kisa k pase? Pitit mwen nou pa pale pawòl sa fò. Ou konnen m pa wè règ mwen. Kòman w fè kite yon malè konsa rive w Sophie? Jan pa m ap travay di Sophie? Ou mechan. E kisa w di ti banben an menm? Li pa ti banben, pa di sa. Li jis pap travay men li pa ti banben. Pitit avèl m sot wè la. Ou pap fè anyen, ou pap travay, li mete w nan metye ou pa vle asepte. Ou konprann sa map di w la? Papa, tout bagay sa ou rele tonton m vin di la? Si gen 10 biznis nan zòn nan, ou mèt konnen m gen 10 CV wi ki depoze. M tcheke m pa jwenn, kisa m dwe fè? Hein? Kote w al poze CV sa a? Kay ti fanm ou mennaj anba a? Ay m konnen se la w fè desant ou nèt, se la w pase tout karyè w nan tan an la. E pandansetan. Se tout travay ou sa, apre sa ou pa gen yon lòt travay w ap fè ankò. Paske si w te voye rele m pou m pale avèk li, fò m ka pale avè l. Ou voye dèyè moun nan epi l pale avèk moun nan. Ou konnen e pitit mwen li gen respè pou mwen, li gen respè pou mwen, si m ap pale avè l fò w tande. Ke m te gentan fè w konnen, si w te pran Èbi davans, Ou tap pale avèk li davans, gen de bagay li tap antre w ladann. Men kisa k pwoblèm nan menm? Poukisa? Non, Manno di mwen ke wal renmen a pitit on ti dam anba, ke li menm li pa renmen ti dam nan 2 mèg pa fri. Ou pa gen anyen, li menm menm li met papa w la, li pa gen anyen. Men epi l fè efò pase moun yo, li pa posib pou l al antre nan moun ki pa posede anyen. 2 mèg pa fri se yon pwovèb li ye manman m avèk papa m depi lè m ne m ap grandi tou 2 malere yo ye yo pa posede anyen non depi m ne m ap soufri 2 mèg pa fri sa e vye pawòl ansyen granmoun si yo te gon efò si yo te fè mwen menm jounen jodi an la petèt m te gen dwa viv yon fason ki pi ki plizoumwen hein se vre yo mete m lekòl men yo pa gen dwa di 2 mèg pa fri afè relasyon 2 moun ki amoure sa se bagay pèsonèl yo ye papa m li menm jeneralman li pa t gade sou sa. Jan papa m li menm konprann pou l ap opoze jounen jodi an, fòk li li pa oblije bliye si si ke li menm li te jèn gason. Li te jèn gason. Li te a laj foli. E sesi, nan laj ke m ye la, se paske m pa nan bon peyi. Se nan lakou lakay sèlman, yon moun ka gen 50, 55 an, jiska 60 an l sou kont paran. E sa k pèmèt ke papa m gen tout dwa sou mwen la. Nan bon peyi, Se pase m t ap pase vizite papa m avèk manman m. Se tou nòmal pou yo pale konsa, paske m ap dòmi devan kabann yo. Anben, Manno, w tande sa m t ap di w la? E konsa w reponn mwen? Se pa sa, papa, se yon lojik n ap fè. En? Men w pa gen dwa rele, rele tonton m pou di l ke m p ap chache anyen pou m fè. Ou konnen trè byen. M toujou di w m fè CV yo, m al depoze yo. Yo pa janm rele m. Kisa pou m fè? En? Jenn poulen cheval sa e konnen w pa konnen l. Li vire l kite m kanpe, li pa di m anyen. M pa konn kote l ale, m pa konn, li pa di m anyen ankò. Lè w wè ou pa ka okipe pitit konsa, yo mache a pitit la nan tèt peni yo. Kounye a la e pa sa non. Depi w wè l vire l ale la, konnen se yon plan l al fè pou l fè w jete l. Pa okipe l non. E kounye a, ki yon fè kite malè sa rive w? Ou pa t ka fè l met pwotèj? Ou pa t ka fè l voye deyò? A m te di l sa wi, m di l pa voye anndan m malgre sa l voye anndan m kanmenm. Ou te di l voye deyò epi l voye ou kite li voye anndan w, e kounye a menm kouman w pral fè rive devan paran m avèk bagay sa la? Ebyen sè m, se sa k fè m vin kote w pou w al avè m pou m al di papa m sa wi. Pou m al avè w, lè w ta pral pran l ou te di m pou m al avè w? E bliye m te bliye wi. Bliye w te bliye. Antouka. Ta sanble ke se paske paran demwazèl la pa posede anyen. Men pa bliye se lanmou k ap reyaji. Hein? Lanmou pa chwazi fanmi. Li pa chwazi tip de moun non plis. E sesi, m renmen l, li renmen m. Hein? Anben men sa t pase wi. M t ap pale avè papa w la, Manno la, m pa satifè a sa Manno di yo. Ou menm w pa bezyen enkyete pou sa. Pa bay pyès pwoblèm poutèt sa. Ou tande sa m ap di w la? Paske m gentan di Manno, afè poule cheval la m pa renmen tande l. Afè malere a sa e tout moun ki te ka malere. Manno. E malere Manno te ye. Se efò w te fè, travay ou te travay, jodi a w ka rive kote w ye. Se konsa timoun sa yo gen dwa pran ansanm la. Gen mesye yo pase sou. E jèn yo ye. Yon sèl bagay m wè nou pa gen respè pou moun. Madan Manno m satilfè avè nou dabò. Paske nou pa gen respè pou moun. Nou te rele m tankou se yon renyon nou te vle pou m fè avèk nou. Nou rete se gwo pawòl n ap pale. Bon mwen menm, mwen lage kò nou nan men nou. Men sa nou a wè n a di m paske lè de moun renmen, se yon pakèt ka l ye. Ou gen dwa bay pwoblèm, tifi a gen dwa fè tèt li mal. Ti jènjan an gen dwa fè tèt li mal. Nou met konnen lè kous la rive sou nou, pa rele m sa. Fòk Rosie te konnen tonton. M ap di w yon bagay. Wi. Kous la, lè l rive pou m wè jan w ap kanpe paske se ou k apiye m isi. Ok, pa gen pwoblèm. Lè kous la rive, fò m wè ni ou menm ni madanm nan, kòman n ap kanpe. Paske se nou de a ki apiye l. Enben, pitit gason w genyen. A men pa gen pwoblèm Manno. Ou menm m ap di w. Se fi w ye. Ou konnen lanmou pa mache san lajan. Lajan pa mache san lanmou non pli. Ou konnen sa wi. M p ap di w anyen ni ou menm ni bon grenn chay la. Manno m ap di w. Ou wè lè mwen menm m te jènjan, m ap fè mennaj, papa m pa t janm aji avè m konsa. Malere ou pa ka gen lwa. E malere ou ye ou pa ka gen lwa. Èske gran nèg ki pran nan boutèy malere. Bonswa papa. Bonswa papa. Depi maten ou pati. Bonswa papa, kote ou te ye? Papa m te soti. Ou te soti, ki moun te soti? Bon, ou pa t la papa, depi maten ou leve ou soti, w al dèyè travay. Mwen menm, m te oblije soti paske m te gen yon ijans. Sa vle di, nou pati, nou kite tout veso yo sal la, nou kite sè mwen vin lave l. Papa m t ap vin lave veso yo. Ou t ap vin lave l? De 4 è w chita deyò, w ap chat nan telefòn. Ann pa ye m ap kale telefòn sa. Sa papa w di konsa? M ap kale telefòn nan wi. Mwen se tiye nou vle tiye m. M ap fè nou tiye m. Antouka pale a papa m. M anndan. Lè w vini, vini. Kisa ankò Sofi? Di m sa n ap di m nan nou fini. E pa mwen non papa. Sofi gon bagay pou l di w wi. Ebyen pou l di m sa l ap di m nan. Antouka m pa konnen pale a papa m. Papa, ou konnen m renmen w anpil. Jodi a ou renmen m? Pa, m gon bagay pou m di w wi. Men m konnen w tèlman redi ansanm avè nou. Depi lè manman m mouri se ou menm k ap redi travay. Ni mwen menm, mi vin gen yon jènjan la ki fini lekòl, men li gen mennaj, sa k pase? Li fini lekòl, li gen mennaj. Pa gen pwoblèm bon grenn. Bon grenn. Pa gen pwoblèm ni ou menm ni madanm nan m pa gen pwoblèm avè nou. Lè bi fè tèt yon bagay ki mal, ti dam nan fè yon bagay pou nou rele m. Anben se lè pitit. Pa gen nan pyès pwoblèm m ap kanpe avè nou. Se lè pitit tonbe lè ou pral konn si l ap fè tèt li mal. Anben m ka ide bi mwen menm. Anben ok. M ka ide l mwen menm. Pa gen pwoblèm. Si pitit fèt n ap okipe pitit. Pa gen pwoblèm. Anben ok. Enben m vire mwen menm. Ok tonton. Ok. Wi. Se sa m pa renmen nan ou an, ou pa janm pap pran yon poulen chwal poulen chwal. Epa m di w mo sa yo lè w ap pale a pitit ou pou grandi non. Jocelyn, m pa gen pwoblèm avè w ni ou menm ni Aybi. Lè pitit tonbe sèlman, ou menm Chala sou kont ou. Ki bò pitit pral tonbe a? Mwen menm m pap jere tèt mwen mwen menm. Ah, w ap jere tèt ou? Epi, epi, epi bagay w ap di a mwen m pa fasil rive nan bagay seksyèl non mwen menm. Pa gen pwoblèm Aybi. Dènyèman m al kot ti dam nan li fòse m di non. Kilè ta pral gen afè, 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 afè bagay pitit la? Li fòse w di non? Papa, ou pa konn bay lwil tou papa? Tou cho. Ah, lè m t ap bay bil la, e pa konsa menm jan avè w non. Mwen m t ap travay, ou menm ou pa nan travay non. Manman tou, ou pa vle kite moun dòmi nan kay la. Fò m bay lwil tou, fò m distrè mwen. Byen ke se pa sa ou te swete pou mwen, se pa sa m te swete tou. Donk. Mwen se tchwe nou vle tchwe m. M pa konn kòman m pral di w sa. Tanpri pa, piga w reyaji mal ansanm avèk pitit fou non, papa. Enben di m sa, gen moun ki bat ou? Gen moun ki bat ou nan lari a? Papa, m ansent wi. Ki? Ah, m ansent. An sosis se sa w fè m? Falè redi m redi pou ou. M rete grangou, m peye lekòl ou. Kounye a men sa w remèt mwen. M konn pale anglè. Menm lè ke m pa konn pale anglè, pou m mande, m fò gen kote ya. Men sa w ban m. Papa, M konn sa m pa konn. Nou tout se menm, nou tout se menm, pa pale avè m. Se yon ransè l ap mete deyò. E sa k fè m te di w pale avè l pou mwen wi sè. Komisè, mwen vin nèt. Se sa k fè m te di w pale avè l pou mwen. M re, m ap wè si pase mal moun k ap wè chay. Pa fè sa non papa. Men, ale. Pa fè konsa papa. Ale, al jwenn, al jwenn nèg, al jwenn grenn siwo la, al jwenn grenn siwo la, grenn siman. Al jwenn li. Pa pale, pa pale avè l. Sa w fè a m pa panse se ou te ka fè m sa. Ti gason, men al jwenn ti gason sista. Epi papa m li menm. Fout ou deyò lakay la. Ou pou ale epi papa m tounen tounen l repran ankò sista. Ale wè ti gason. Manman pa mete nan kòlè. Sista, ale wè ti gason sista. Paske ou gen dwa tounen ankò papa m resevwa w. Paske pou mwen la san sista. Kote w pral la? M ap rive kot Max anba. Fò w pa mize wi. Silteplè m ka rantre? Ki kote w ap antre la? Pa pale avè l konsa non cheri. Nan savann nan? Silvouplè, Aybi pa la? Ah, Aybi ou bezwen? Aybi! Aybi! Vin pale w cheri. Lè Aybi rive la pa vin pale anpil la non. Tann pou wè sa l ap di w. Pitit gason w gen. Non ou menm se sa pou di, ou gen yon lòt bagay wap di ankò? Ebyen m ka pral kraze brize cheri. Non e sa pou di. Ebyen tann Aybi vini pou konn sa lap di w ou twò cho. Hein? Sophie? Sa w vin fè la? Papa m mete m deyò. Hein? Sa w gen wap gade nan mwen an? M konnen w wi. E zen w bezwen al fè la? Wi, fò ta di m ou konnen m. Ebyen, wap tande sa kap di a. Ou kòmanse wè repons lan la. Ki repons m kòmanse wè? Pa pitit gason w genyen? Bagay serye cheri. Pa di manman w ak papa w m ansent. Oh! Aybi. Kounye a ki pye ou pral kenbe la? Ki bwa ou pral kenbe la? Kounye a sa pou fè la rele bon grenn. Lè m t ap pale a, ou menm a bon grenn nou leve n met anlè. Kounye a la, mwen m ap remèt nou kòz la, pou m wè sa n ap fè avè l. Cheri, pa t blag ou t ap fè, te tout bon. E pitit gason w genyen ou lè w ap di sa a? Sa k pase menm Aybi? M pa konprann non, sa k pase la menm? Sa demwazèl la di w la? Genlè kèk bòz l ap fè. On prank cheri. Kòman on prank la? W fin nan 5 mwa w vin di m on prank. Bagay serye cheri, m pa konprann sa w ap di Aybi la non. Sophie pa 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 vin fè manman pa mete m deyò isit la non. Si se yon prank w ap fè di se yon prank oubyen se yon bòz. Pale avè m non Sophie, di m non sa k genyen menm. Papa m mete m deyò paske m ansent pou pitit gason nou an. Retire men w nan bouch ou pou pale Aybi, ou konnen w pa ka bèbè la. Ou pran men w mete l nan bouch ou, sa w ap souse la? Dèyè kòlè papa w ap fè sou mwen, m ap pale pou ou. Kounya la mezanmi pou wap fèm pran wont sa devan Manno? Men sa m tap di. Gad. Shit man. Kounya la. Shit man. Shit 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 man. Rele bon grenn. Cheri, pa isi yo tap pale a cheri. Adye sak pase la menm? Je pensais se te yn blag. Bagay serye cheri. Mwen konn sa yo te yn blag. Men kounya m pral wè avèk pitit fi moun yo. Sophie, pa di m son malè envante non oubyen yn bagay serye ke ap pale a non. Bebe. Mwen bagay la fèm swe m sòs. Paske mwen pa konprann bagay sa. Sa gen anjwe. Oh! Lè m t ap pale, e pa w menm avèk bon grenn ki t ap leve l met anlè. Ebyen pitit gason genyen, n ap jere sa. Anben kounye a men l vin jwenn ou, men l vin jwenn ou avèk tout, men madanm nan vin jwenn ou kounye a ou menm avèk li, avèk bon grenn, kòz la nan men nou. Ebyen men kisa n ap fè la menm? Kisa n ap fè? Kisa w ap fè? Sa w ap fè? Oh, Sa w fè? A w mande kisa n ap fè? Kisa ou menm avèk Aybi a bon grenn ap fè? M ap fout touye tèt mwen. Kòman w ap touye tèt ou? M ap fout touye tèt mwen. E ou k koz, Sophie, e ou k koz. Paske m te di w m pa t mache a prezèvatif. E ou k fòse m kounye a. Gade nan kisa w lage m. Se ou ki koz. Bon. E bagay sa a li nan men w avèk bon grenn avèk Aybi. Mwen m pa ladan l, m lave men m ladan l. Kite m fè ladesant la non papa. Ladesant ki bò? Isi a la? Ah kounye a m ap ba w manje m ap bay fanm manje tou. Pa pran anpil tan non. 2 semèn sèlman wi. 2 semèn sèlman? Kote w pral jwenn kòb pou w al peye kay? W ap di m 2 sèlman. Ata ou gen kè ou di m 2 semèn sèlman? La isi a nan bout kay mwen an? Non. Bon kote w ap travay epi pou al ansent pitit fanm moun yo? Di tanpri li mèt pran 3 jou sèlman. Kay la nan men w, m pa la non mwen. Kay la nan men w, moun yo nan men w. E mwen pa ka jere non sa w ap fè mwen. M pa ka jere. Kote w pral avèk fanm sa la? Ah kounye a yon sèl chanm kay la gen pou m dòmi. Aybi gen yon sèl ti chanm nan pou l dòmi, m pral pran yon moun met anndan la ankò? Non, pa gen sa. Aybi e pitit ou li èske ou ka jere Aybi? Pou m pa fè yon malè sou ou avèk tout Aybi pito m sot kote w. M pa la ankò non, m deplase m. Men cheri, Aybi kisa w ap fè? Rantre non cheri. Men Manno retire kò l la, kisa w ap fè ou menm? Enben, men manman mwen yo pa ka lage m nan lari. Tanpri manman, ou mèt resevwa Sofi. Men e lè Manno ale, kòman n ap fè? Manman, m pwomèt ou, m ap chache travay nan tout lari a. M pa gen pwoblèm pou m al travay nan basoul. Kounye a, apre tout tan m fin fè ap peye lekòl pou ou, ou pral travay nan basoul? Kot lajan lekòl mwen yo, Aybi? Men se Sofi k ansent lan, m pa ka abandone l. E si se avè m ke l te ye, l pa t gen yon lòt nèg nan vi l. Manman, m pa gen pwoblèm tou. Si tout fwa w anvi abandone m, pa gen pwoblèm. Pa bliye, gen bagay nan lavi w pa ka epanye. Pa bliye gen bagay fòk li rive manman. Se vre lè w te konn pale m se te pou byen, men m pa t ka epanye sa. Manman, m pa gen pwoblèm pou w abandone m tou. Si w vle. E pa abandone m ta abandone, men Manno, Manno p ap peye kay la. Manno pap dèyè Manno ap vin ak fanm la Manno pap okipe m sa m pral fè mwen menm. Kisa m dwe fè manman? Oh wap santi avèk fanm ou an. Wap degaje w ak fanm ou an pran lari a fanm ou an. Bonm kay mwen. Mèsi manman. Pran lari, pran lari a fanm ou an. Mèsi pou desepsyon an. Mèsi pou imilyasyon an manman. Pran lari a fanm ou an. Pran lari a fanm ou an. Sa fè w wè nan kisa w lage m. M te di w m pa t gen prezèvatif. Ou fòse m. Ale, ale Aybi, ale. Ale a pitit ou a, ale. Ale a fanm ou a tou. Manman, pa gen pwoblèm. Yon jou w ap anvi wè m. Men ban m di w bagay. Si m t ap travay Aybi, m te ka pran w. Manman. Men e Manno, lè Manno vin la li wè w la, sa m pral fè mwen menm? Mèsi manman. Ale. W a sonje m se. Ale, ale a tout fanm ou an. Pran malèt nou depase, ban m kay mwen. Ban m kay mwen.